Bonjou, bonswa, medam e mesye, fanmi, zanmi, fanatik, kèlkeswa kote ke ou ye, e nou salye ou. Pa bliye ke ou sou paj Pwoblèm Info Guerlens, e si toutfwa ke ou rejwenn nou pou la premyè fwa, e n ap mande w kapab abòne, pataje, like, e konsa w ap kapab ede fanmi an kontinye grandi ansanm. E jodi an nou kapab jwenn aksè e posibilite pou ke nou kapab moute sou e paj la pou ke nou kapab vin fè de e analiz e kòmantè e atravè sa k ap pase ou di mwen sa k ap domine aktyalite a. Byen, nou kapab remake sa fè 2 semèn nou prèske pa moute, pa poste e pa rapò avèk yon ti malalèz ke nou te genyen e nou wè li nesesè e jodi an pou ke nou kapab vini e pataje avèk fanatik nou yo. Men, pou le moman, nou kòmanse anfòm e se sa k fè ke nou wè li nesesè e enpòtan e pou ke nou kapab e vini kòmante aktyalite yo ansanm. Byen, jodi an kisa ke nou pral nou vin diskite ansanm, se ke nou pa vini e vini pote twò grand choz, men e nou konnen dosye Ayiti se yon dosye ke n ap swiv avèk anpil atansyon e nou wè li nesesè atravè tout sa k sòti dènyeman yo la e nou wè pou nou vin fè yon ti kal kòmantè paske se yon dosye ke nou kontinye ap swiv e pou ke nou menm nou kapab e pote de bon kòmantè e bon analiz paske nou pa vle reyaji pa emosyon men nou vle wè aksyon e swiv e pou ke nou kapab e vini avèk de enfòmasyon pou ou ki gen fondman e ki kapab e ki kapab kontrekare kèlkeswa e fason ke yon moun te kapab e vini e poze nou yon kesyon ou di mwens e fè de analiz ki gen sans. Byen, e nou vin pale w konsènan de nouvo direktè lapolis la ki se Normil Rameau, ki se DG lapolis lan, e ki gen anviwon prè de 2 semèn a 3 semèn depi ke li moute nan tèt lapolis lan. E nou konnen pèp ayisyen an, e kisa ki enpòtan pou yo e kisa ki ap tann, se rezilta ki ap tann. Sa vle di ke pèp la nan moman sa la, e nan fason ke peyi a li menm li ye, e nan kriz peyi a ap travèse a, se ke kèlkeswa moun e ki ta vin pran tèt lapolis lan, se ke pèp la e k ap swiv e y ap tann rezilta. E pa gen anyen ankò y ap tann, se rezilta ke y ap tann. E nan semèn nan kote ke jeneral ki nan peyi an ki se jeneral pou miltinasyonal la, an palan de Kenya, nou konnen se Kenyan ki an tèt fòs miltinasyonal e ki gen anviwon 2000 polis, 2500 polis ki kap, ki gen pou rantre nan peyi Dayiti. Nou konnen gen yon premye ekip ki gentan an Ayiti deja e ki gen prè de 2 a 3 semèn sou teren an. Kote ke e y ap etidye, fè analiz nan peyi a, sou tèren an pou yo wè kòman ke yo kapab e swiv e al atake e bandi e k ap simen laterè depi pli de 3 zan nan peyi an e ki vrèman ap teworize popilasyon. Kote ke mesye sa yo te pran dè mezi, dè dispozisyon e pou ke yo te kapab pran lapawòl, pou yo te kapab al pale e kisa ke yo menm yo pral fè paske e yo menm yo t ap fè tout mizanplas pou yo kapab e fè dè analiz atravè e sistèm polisyè nan peyi Dayiti, kòman ke e sistèm lan te vrèman kowonpi, e nou konnen yon sistèm ki kowonpi konsa kote ke e gen anpil polis ki nan gang, e gen anpil polis ki e gangsterize, e malgre ou wè yo gen zam, yo gen inifòm sou yo, men se avèk bandi y ap travay, kote ke e chèf lapolis la ki vin vini, e an palan de Normil Rameau, e misye asèpte djòb sa, sa vle di asèpte yon djòb konsa ki nan yon kriz ekstraòdinè, sa li mande fòk ou menm ou gen moral ou ki trè wo, e fòk ou menm ou gen yon kapasite ekstraòdinè e pou ke ou kapab bay rezilta. Paske nan kriz peyi Dayiti ye jodi an, se ke se pa nenpòt moun ki kapab vin pran tèt lapolis lan. Paske lapolis la pou kont li pa bon. Sa vle di si se yon polis ki te bon, e kote ke moun ki ladan l yo se y ap bay sèvis, men se yon polis an swa, an jeneral, e kote ke e pa gen yon grenn. Sa ki bon ladan yo li minim. Men, kote ke Normil Rameau pran dè dispozisyon. Kote ke nou t ap tande yon diskou Normil Rameau t ap bay, m panse ke m ap vin ak diskou a pou nou nan pwoksimo emisyon ke n ap fè, n ap vin avèk diskou a. E kote ke Normil Rameau t ap pale e ki konnen bezwen pèp la, ki konnen nesesite pèp la, e pèp ayisyen t ap mande pèp la yon favè, ou di mwens, l ap mande pèp la pou pèp la marye avèk polis yo. Paske nou konnen ke polis la, kote polis la soti se nan pèp la. E si ke pèp la avèk polis la pa gen yon inite, pa gen, pa ini ansanm, se ke fason ke, ou di mwens nan jan ke yo bezwen demantle bandi yo, yo p ap kapab demantle yo. Yo p ap kapab. Paske fòk pèp la yo menm avèk polis la yo gen yon akò, yo marye ansanm, e lè sa a, e kote ke kèlkeswa rezilta polis la li menm l ap chèche a, e rezilta popilasyon ap tann nan, e y ap kapab jwenn. E kote ke mesye yo pran dè dispozisyon, kote ke yo menm yo t ap etidye ekstrateji e analiz pou yo wè kòman ke yo kapab al atake bandi yo. E yo di trè byento, e nan yon ti tan e ki pa two long, e yo pa gen ni jou ni lè ni dat, paske yo menm y ap etidye tèren an, estrateji, e pou yo wè kòman ke yo kapab al mennen dè operasyon nan yon seri de zòn kote ke bandi kenbe anba kaptivite. Paske yo menm yo voye dè sinyal ki trè klè, e mwen menm deja, e mwen apresye yo paske e nou bezwen sa, espesyalman tou premye minis lan, e k ap voye dè sinyal ekstraòdinè paske avèk bandi, e pa gen negosyasyon avèk bandi. Bandi ou gen opsyon kote ke ou kapab mete zam atè, e ou menm pou kapab rekonèt otorite leta, pou kapab konnen peyi sa a, Konprann? Peyi sa a ou ye a, e gen de otorite ladan l. E se sa ke premye minis lan, Garry Conille, e ap fè nan kèlkeswa mesaj li, petèt gen de moun ki gen dwa mal entèprete e pawòl e doktè Garry Conille ap di yo, men sèlman E nou wè se yon sitwayen ki vle travay e ki gen yon bòn volonte e pou fè de chanjman nan peyi Dayiti e pou fè de bagay ekstraòdinè nan peyi a. E nou espere ke nan 2 zan ke ki li genyen l ap pase a, se ke l ap fè de chanjman. E chanjman sa yo, yo dwe rete, yo dwe de chanjman a kontinye. E yo dwe, chanjman sa yo dwe kontinye e repete nan peyi an. Paske li lè de tan e pou lè yon gouvènman fin pase li fè, li mete dè mizanplas e kote lòske yon nouvo gouvènman vini e kote ke l al kraze tout sa ke li te jwenn yo e pou l kapab vin mete pa l e pou l ka gaspiye kòb peyi a. E kote ke e Normil Rameau ap pran dè mezi e nou menm nou felisite l e avèk e Polis Kenya ki andan peyi a ki la pou sipòte polis nasyonal la avèk lame Dayiti e yo menm tou yo pran dè mezi e kote ke yo pral kòmanse opere paske pa gen lechwa paske pèp ayisyen an ap ret tann li enpasyan dakò pèp ayisyen an enpasyan yo pa kapab ankò e yo menm yo pran dè dispozisyon dè mezi kote ke yo pral kòmanse opere nan yon ti tan ki pa two long alò. M espere ke yo fè de bon planifikasyon paske nou menm li lè de tan pou nou tande nan chak operasyon pou gen de polisye, de polisyè ki mouri. Sa nou menm nou pa asèpte sa. Dakò? Nou pa asèpte sa e n ap kontinye e mande nèg yo, yo menm, e pou yo pran de mezi pou yo planifye bagay yo byen e lòske y al e mennen dè operasyon e kote ke pou yo kapab e bay rezilta. Paske nou menm se rezilta ke n ap tann. E se tout sa ke mwen menm m te deside aprè midi an pou m te pote pou nou e m panse ke n ap swiv dosye yo e nan yon lòt videyo e n ap kapab jwenn aksè e posiblite e pou ke nou kapab tande e diskou kote ke e jeneral Kenyan e nouvo direktè lapolis la ki se Normil Rameau e te pote e nan jou ki te pase yo. Se te yon plezi e n ap wè ankò nan lòt videyo. Au revoir.